Bonjou, bonswa tout moun, se Mackenson Charles nan chanèl Sans Egoyis. Jodi a nou vin fè yon videyo pou nou pale w de 5 machin ki gen plis pwoteksyon nan dosye aksidan. N ap pale w avan de yon tès ki fèt nan Amerik di Sid lan pou tout machin ki pwodui, ki fabrike nan Amerik di Sid lan, li pase pa yon tès ki se yon gwoup ki rele Latin NCAP ki fè yon avalyasyon de machin sa. Avan ke nou kòmanse ak videyo a, mwen ta renmen ke ou ba nou yon like, ou pataje videyo nou an sou tout rezo sosyo avèk lòt zanmi, lòt fanmi. E toutfwa ke ou ta gen yon dout, ou mèt ekri nou anba videyo a, nou la pou n disponib pou ou. Dakò? Ann kòmanse avèk videyo a. Pou n kòmanse, n ap kòmanse avèk premye machin nan ki se Volkswagen Polo, ki ofri w 4 airbag. Li pran 5 etwal nan tès Latin NCAP lan. Li gen Isofix pou fikse chèz timoun, li kontwole presyon kawotchou machin nan, toutfwa ke li ta gen yon pwoblèm e toutfwa ke li ta manke van. N ap pati avèk dezyèm machin nan ki se Chevrolet Onix Plus, ki se yon machin ki fèk soti, ki pran 5 etwal nan tès nan avalyasyon Latin NCAP lan, li gen 6 airbag, li gen Isofix pou chèz timoun, li gen kontwòl trasyon avèk toutfwa ke w ta nan yon wout ki glise oubyen w ta nan yon peyi ki gen anpil nèj. Li fè 28.93 sou yon echèl de 34 nan tès Latin NCAP la, ki se yon machin ki gen ofri anpil sekirite. N ap pale de asye ki fè machin nan tou, ki se yon asye ki vrèman siperyè. N ap pale de twazyèm machin nan ki se Honda City e Honda Fit, ki se de modèl diferan, men se menm machin yo, yo avalye yo an menm tan ke se de machin ki soti nan peyi Japon ki ofri anpil pwoteksyon. Nan peyi Japon, machin sa yo pran meday bwonz nan tès yo fè lakay yo. Yo pran 5 etwal nan tès Latin NCAP lan. Li ofri w 4 airbag, li gen kontwòl trasyon menm jan avèk Chevrolet Onix Plus la. Li gen yon sistèm de freyaj otomatik e li gen yon sistèm Isofix, toutfwa ke ou pa ta fikse chèz bebe a, ke ou gen yon avètisman k ap parèt nan panèl nan dash machin sa. Nou gen katriyèm machin nan ki se Volkswagen Up, ki se yon machin ki trè ekonomik e li resevwa 5 etwal pou pwoteksyon nan tès Latin NCAP la. Se yon machin, aleng de ekonomik, li bay anpil pwoteksyon tou. Li gen yon sistèm de airbags doub pou chofè avèk pou pasaje. Li ofri w yon sistèm de freyaj otomatik tou, yon avètisman, toutfwa ke ou ta pral frape yon kote, li gentan avèti w. Dakò? Li pa frennen pou ou non, men de tout fason li avèti w ke ou pral jwenn yon obstak. Nou gen senkyèm machin nan ki se yon Toyota, ki se modèl Etios lan. Se yon machin ki vrèman ekonomik tou, men pou mwen pale de bèl machin, li pa fè pati de bèl machin popilè ki gen. Men, se yon machin ke ki resevwa 4 etwal nan tès Latin NCAP lan. Li ofri w yon airbag double, li genyen nan pati fwontal pasaje avèk chofè. Li gen yon sistèm Isofix, menm jan avèk anpil lòt machin ki resevwa 5 etwal nan sistèm sa, Latin NCAP lan. Bon, toutfwa ke w ta renmen achte yon machin ou bay sa ki rele pwoteksyon e sekirite a anpil enpòtans, m panse ke nan 5 machin sa yo, w ap kapab achte yo ki ofri w tout pwoteksyon sa. Se te videyo sa n fè pou ou nan chanèl Sans Egoyis jodi an. Nou swete ke ou apresye videyo a e toutfwa ke w ta gen yon dout, pa ezite kontakte nou sou paj Facebook nou Sans Egoyis e sou chanèl YouTube la tou. Mèsi anpil paske w apresye videyo nou yo.